Ameriken touye jèn gason ayisyen sa jis paske li entèlijan anpil, jis paske se li ki pi fò nan yon akademi baseball ki twouve l an Repiblik Dominikèn. Sa se deklarasyon manman ak papa jèn gason sa. Ebyen nou pral sezi tande kòman jèn gason sa arive pèdi lavi l. Bagay yo grav. Kisa k pase, kisa bagay la ye? Jèn ti gason sa ke nou ap gade sou ekran nou an, li rele Gustavo Tarmare. Li genyen sèlman 14 lane, li se yon ayisyen dominiken. Se yon ti jèn ki boure ansanm avèk talan. Li entèlijan anpil anpil. Yo ta pral rekonèt li nan lane 2023, aprè ke l te fin kraze an mondyal mwen de 12 an nan baseball Repiblik Dominikèn. Ebyen depi lè sa, yo te wè l kòm yon revelasyon. Menm jan nou wè Lamine Yamal, Messi, Ronaldo et tant d'autres. Se konsa yo te wè l nan baseball la. Li ta pral siyen yon kontra pwofesyonèl nan baseball kote ke l te kapab milyonè pou l leve manman l ak papa l atè a. Malerezman, jou ki te vandredi 15 out 2025 lan, jèn gason sa pèdi lavi l nan yon sikonstans jiskaprezan pèsòn moun pa kapab konnen kisa ki koz lanmò jèn gason an. Tout moun ap bay yon vèsyon. Selon sa antrenè akademi an fè konnen, kòm dabitid chak vandredi aprèmidi, ebyen Gustavo toujou kite akademi an, li al pase wikenn nan ansanm avèk manman l ak papa l. Ebyen vandredi sa, jèn gason an li kite akademi an avèk yon gwoup zanmi, sa se antrenè a k di l wi, li deplase avèk yon gwoup zanmi, yo al yon kote ki gen yon dlo, pandan y ap keyi fwi, y ap keyi sitwon, se konsa pye jèn gason an chape, jèn gason an mouri. Sa se vèsyon pa antrenè a. E manman jèn gason an fè konnen ke se pa vre ditou, gen yon bagay ki kache dèyè lanmò pitit gason l lan, paske jan yo eksplike l la se pa konsa li menm li te wè pitit li a. Premyèman, lè l wè pitit li an, li wè pitit li an kenbe yon pantalon nan men l. Men otorite yo pa janm pale de pantalon sa. Yo pa janm eseye ankete pou yo konn pou ki mèt pantalon sa. E malgre tout bri sa ke lanmò jèn gason sa fè, poko menm gen yon grenn nan zanmi ki te akonpanye ti nèg lan pou l t al nan largon an, poko gen youn ki temwanye, ki bay vrè, vrè fè an kòman jèn gason an mouri. E lè manman gade nan fwon pitit li, li wè fwon pitit li gen yon blesi. Donk la l gentan di se pa vre ditou, vèsyon yo bay lan se pa sa ditou. E papa li menm fè konnen ke pitit li an pa ka nwaye paske pitit la konn naje anpil. Manman an estime ke yo pa bay vrè rezon kòman pitit li an fè mouri paske pa bliye ke pitit la li menm li ta pral siyen yon kontra pwofesyonèl nan baseball. Donk pitit la ta pral rantre anpil lajan. E sitou se yon Ayisyen dominiken. E dominiken pa renmen wè lè Ayisyen ap evolye. E selon temwanyaj moun yo, yo fè konnen ke depi se ti jèn ki pral siyen jan de kontra pwofesyonèl sa yo, swa ke yo gon pwoblèm yo pa kapab siyen l oubyen yo mouri. Donk manman an fè konnen se touye dominiken touye pitit li an pou pitit li an te kapab pa siyen gwo kontra sa a. Epi sitwon ankò nan nwit pou yon timoun al keyi. Donk gon bagay ki louch vrèman.